Jimmy, bonswa, kòman nou ye menn? Bon, Benny nou byen anfòm, n ap salye Baz Konpa, k ap fè yon bèl travay, k ap sipòte mizik ayisyèn nan. Ok. N ap salye tout moun e n ap di tout moun n an plèn fòm, n ap gade. Ok, Jimmy, aparaman menn, lè nou gade nan Harmonik, nou toujou wè w ap ri, kè w kontan. Sa k pase nan mwens d'une semaine epi tout bagay chanje? Sa k pase menm? Bon, nou pa di anyen chanje, se konsa m ye. Depi m ap jwe, m bliye tout strès. Ou konn sa m di w, depi m ap jwe, m santi m alèz. Ok. Depi m ap jwe, se konsa m ye, m pa gen pwoblèm. Menm si manman m te mouri, depi m ap jwe dèyè tanbou, m bliye tout bagay nèt. Ok, depi w sou stage la, tout strès ale. Nèt, se konsa m ye. Men, sa k pase menn? Ki pwoblèm ou nan Harmonik menm? Bon, n ap di, bon, nou pa gen pwoblèm Harmonik. Harmonik se pitit mwen. Ok. Konn sa m di w, lè m di pitit mwen, se afè pa m. Harmonik, nou pa gen pwoblèm Harmonik. Just, mwen pa, kòmsi, sa k vin rive m pa nan Harmonik ankò, nèg yo pa fè m anyen. Just, mwen rete, m fè move pa m ankò. Mwen kite Harmonik san, but nou pa gen anyen. Just, se mwen ki kite Harmonik, nou pa gen anyen. Just, m fè yon lòt bagay. Ah, Jimmy, monchè, pa fè sa, monchè. Mwen di w. Bon, tande. Alò, ou vle di m, ou nèke nan yon djaz pa gen kenn pwoblèm ditou epi ou nèke vire w al nan Disip la. Ki avantaj Disip ba ou Harmonik pa ba ou? Bon, m p ap ba w manti, avantaj Disip ban mwen, Disip se djaz pa m. Lè m di djaz pa m, avantaj mwen jwenn nan Disip, Disip fè m yon òf. Ok. Men m p ap ba w manti, Sa vle di, an tèm de kòb w ap touche, sèke òf Disip la pi bon ke Harmonik? Lontan. Ok. Gen anpil moun ki pale ki di kèt menn, si ou te la ou te nan djaz la malgre ou potko ka vwayaje, mesye yo toujou vwayaje lè yo rantre yo peye w nòmalman tankou ou te nan djaz la menn. Èske koulye a ou pa ta sipoze pran yon ti konpasyon pou yo pandan bagay yo pako fin anfòm nan? Kòman ou reponn a kritik sa yo? Bon, kritik sa yo, bon, moun yo ka pale sa kòmsi sa yo pa konnen, ou konn sa m di w, moun yo ka fè. Kisa k pa sa nan sa m di a? Bon, sa k pa sa? Bon, sa k pa sa? Si moun yo ap fè bri, bon. An nou pale brother, ban m di w, ou se granmoun, tout moun ap konprann. Ann pran egzanp, mwen menm si m ap travay yon kote, e pa baz konpa, m ap travay yon kote bagay la pa, gen yon lòt kote l pi bon pou mwen, se si ni mwen menm, ni atis la ki la l ap fè menm bagay la. Èske w dakò? So, an nou pale kisa k pwoblèm non menn. Èske, kisa nan sa m di yo la k pa sa? Bon, m p ap ba w manti, Harmonik se yon djaz ke m renmen, sa w di a li fè sans. Nèg yo fè l vre, lè m potko gen papye, nèg yo te konn trè jere m. Ok. M pa, m ret lakay mwen, nèg yo vwayaje, yo peye m. M te trè satisfè, but ou pa konprann mwen. Kounye a la, mwen, mwen vin rive nan yon sans ke Jimmy Danger pa alèz nan Harmonik ankò. Ok. Mwen oblije fè yon lòt chwa. Ki menn bagay ki fè w pa alèz? Paske jan m konprann nan gèlè se pa lajan sèlman. Ki menn bagay? Bon, mwen menm, se pa lajan. Mwen kwè nan sajès. Ok. Ou konn sa m di w? M kwè nan sajès. M kwè lè yon moun ap pale a moun kòmsi fò w trete m byen. Ok, so w twouve gen yon mank de respè Mank de respè nan Harmonik. lè nèg yo ap pale ansanm avè w. Yeah, ou konn sa m di w? Mank de respè, se Nicky, Sanders, manadjè a, kiyès nan yo? Bon, m p ap ba w manti, se manadjè a li ye. Ok, so Rodney Noël bay ti dezòd dèfwa? Anpil. Ou konn sa m di w? Misye pa respekte moun anpil. Ou konn sa m di w? Donk misye yon ti jan pa trete w antank mizisyen l plis. Yeah, man, ou konn sa m di w, but men manadjè, o nivo de manadjè, m respekte Rodney Noël anpil. Ok. Rodney Noël se moun pa m. Men se tanperaman an ki pwoblèm nan. Se tanperaman ki ban m pwoblèm a Rodney Noël. Men Rodney Noël se moun pa m. M ap toujou renmen Rodney Noël. Men an tèm de sa misye fè pou djaz la menn, èske w twouve misye fè enough osnon w panse misye gen ti adjustment li ta dwe fè? Bon, m p ap ba w manti, pou mwen menm, misye fè enough. Ok. So, an tèm de karaktè l, kisa w ta vle misye fè plis? Ki mesaj w ap voye bay misye? Men mesaj m ap voye bay misye, bon, m ap ba w manti, nou sot travèse la yon trajedi ke Ayiti kraze. Ok. M kwè kòmsi pa gen moun ki etènèl, tout moun se moun. M kwè yon nèg si w ap pale yon moun, fò w ka pale avè l an sajès. M pa kwè poukisa. Tout moun se moun, ou gen dwa an tèt mwen. Ok. Men fò w gon jan w pale avè m pou m api. Ok. Ou konn sa m di w, si w ap rele, just moun pa Sa ap rele sou ou de bagay konsa. Ou konn sa m di w, se yon biznis k ap fèt. Ok. Ou konn sa m di w? Men an tèm de kòb, jan moun yo fè l An tèm de kòb, bon bagay, djaz la byen peye, djaz la byen peye. Sèl bagay Disip ba w plis kòb. Lontan. Ou konn sa m di w, m gon 40 000 dola nan men m la. Ou konn sa m di w, 40 000 dola. M gon 40 000 dola nan men m, fò m jere l mwen menm. Men gason bri w ap fè non. Non, e pa bri l ye. Non, se pa bri l ye. Gazzman ki ba w 40 000 dola sa. Bèl 40 000 dola ou konnen fò m jere l. Prince la pi gason bri misye ap fè. Fò n di misye, ou gen bon patnè w la tou Prince Porky, nou te pale ansanm avèk misye. Prince la fò pèp la, wè brother. Mèsi. Prince Porky. Se bon bri li ye, se bon bri li ye. Mèsi, men pandan ke w di Prince Porky la, pa gon moun al panse Prince Porky fè Jimmy kite Harmonik. Paske m pa konprann sa, se ke bè di, tankou Jimmy se zanmi m, zanmi m, frè m depi Ayiti. Ok. Si misye fè yon chwa, m oblije kanpe avè l. Konprann sa m di w lan? So, e mwen menm, Harmonik ap toujou djaz pa m prefere m. Men ou menm antanke bon zanmi misye, bon m ta di gran frè misye, kòman w santi w menm? Bon, sètadi ke mwen menm, paske lè ke Jimmy t ap pran desizyon an, mwen di frè m, èske, paske mwen pa nan Harmonik, m toujou al asiste repetisyon, m renmen nèg yo, m renmen bagay Sonic fò anpil, Senders nèg yo, e avèk chantè a, Magdi. Sètadi ke mwen di Jimmy, si ke ou santi. santi ke sa ke w ap fè a li bon, fè l. Si ke ou santi l pa bon, konprann, move on. Paske, paske se nèg la ki andedan djaz la ki konnen sa l ap pran. Konprann? So mwen menm mwen pa nan nan lojik Jimmy Harmonik, Jimmy Disip. So kote zanmi m ye, m toujou la. Prince Paky Harmonik, Prince Paky Disip. Konprann, that's it. Kounye a la, mwen di se yon kesyon de disip. Disip k ap fè l. Disip all the way. Men Jimmy, ban m di w yon koze menn. Èske ou pa panse nan 2, 3 mwa ankò petèt, si Gazzman oswa lòt mesye ba w ti dezòd, ou ka nan pwoblèm pi devan? Bon, m p ap ba w manti. Ou p ap regrèt Harmonik si nèg yo ta ba w? Men m p ap regrèt Harmonik. Ok, 40 000 dola w serye nan men w la? Li nan men m la, m ap kale kò m, m konn sa m di w, m saj, m pa gen pwoblèm a moun. Prince, konbyen misye ba w nan magot nan men l la? Monchè, nan m p ap ba w manti, Bèzi. Bèzi, Bèzi, m p ap ba w manti. Lendi maten, bonè, bonè, yon ti machin fèk pral tonbe. Gen moun k ap di djòlè Prince Paky se chofè Jimmy Danger, pa gen pwoblèm. On Prince mwen ye, m chofè zanmi m. Dat 7 se menm jan tou Bèzi ta di Prince Paky m gon kòb tonbe nan men m nan baz konpa wi. Fredo met deyò. Pral jere w. Sa di ke pa gen kesyon de sa. Jimmy gen kòb pa l avèk fanmi l, paske pa bliye yon trajedi sot pase Ayiti, li gen fanmi pou l jere, li gen moun pa bò isi. So, mwen menm mwen di w sa, m pa pral antre nan dosye Harmonik disip. Jimmy Danger zanmi m kote l ye m la. Li tounen nan Harmonik, m pi rèd pou m kapab sipòte l. Konprann? So, Jimmy kapab fè chwa pa l. Konprann? Ok. Prince la mèsi anpil. Jimmy èske w gen yon dènye mesaj? Petèt yon bagay ou ta vle tout moun yo konnen men. Èske ki pwoblèm ki anndan Harmonik? Èske djaz la gen pwoblèm? Bon, m p ap ba w manti. M aprann gen ti pwoblèm, gen lòt mizisyen ki ka kite tou, wi ou non? Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Djaz la se yon djaz jèn, nou kòmsi nou se yon pakèt jèn, nou travay anpil, nou menm Harmonik nou travay anpil. Nèg yo konn, nèg yo renmen m anpil, ou konn sa m di w, nèg yo renmen m anpil. Men se pa fòt mwen, sa k fèt la se pa fòt mwen. Ok, ou di menm bagay avèk chantè w koulye a, wi. Se pa fòt mwen. Ou konn sa k fèt la e pa fòt mwen, l oblije fèt. Dan lavi, ou konn sa m di w? Se si. Menm madanm ou konprann, ou marye avè l gon lè men ou ka divòse avè l. M dakò. Ou konn sa m di w? Piga w pral divòse a madanm ou non la. Bon, tout bon. Ou poko konn sa k ka fèt. Brother, se te yon plezi, kenbe la men. Bon, m di w thank you man. M di w thank you, kenbe fèm pa lage. Kenbe travay la di. Baz konpa, one love, bon bagay. M ap toujou kenbe avè nou. One love, sipòte atis la, ou konn sa m di w, sipòte mizik ayisyèn nan. Trè di. Monchè mèsi anpil. Prince la di yon bagay la. Bèti, m pral di w yon bagay. M sonje alepòk, pandan bagay la sot fèt Ayiti a la, anpil moun ap kouri bri, Prince Paky mouri nan ba sa ki te k pase avèk Rèv. E pandan m fin fè yon entèvyou avèk Berdy, e paske lè sa se te yon entèvyou odyo, gen moun o Japon ki rele m ki di m Prince Paky, sa fè m plezi. Fò ke m di w o Japon, pa gen anpil Ayisyen k ap viv, prè de 15 oswa 20 Ayisyen k ap viv. Gen moun o Japon ki te panse m mouri, yo di m yo branche baz konpa. Sa vle di ke se yon gwo baz. Nan baz la pa gen manti non. Baz la pa gen manti. Wi se la. Pa gen manti. Gade Jimmy se la n alèz la. Baz konpa e la m alèz mwen menm. Yon bèl amoni avèk yon bèl disip. Jimmy Danger still disip. Ou konn sa. Ou fè l, ou fè l wi la. Fè l nèt. Ok brother. Jimmy Danger disip. Ok, ok. Yes I thank you man. Alright. Alright.